Swa avèk nou, nou di Bondye mèsi pou amou li, pou favè li nan lavi nou, dèske nou dòmi, nou leve maten sa, pou nou kapab bay Bondye glwa. E nou rive fè videyo sa, pou nou kapab pataje li youn avèk lòt. Se yon fason nou lanse yon SOS pa rapò avèk yon ansanm denfòmasyon k ap sikile sou rezo sosyo yo, e kote ke gen yon maladi k ap fè ravaj ki se kovid 19 la, e kote anpil moun konnen sou kowonaviris, e ki ap fè aktyalite nan mond lan nan peryòd de tan sa a. Gen anpil moun ki pran maladi sa a, e gen anpil moun tou ki rive e mouri nan maladi sa a. Se nan optik sa tou, depi yè swa, nou genyen yon ansanm de mesaj k ap sikile, yon voice, kote depi ou ouvri Bib ou, dirèkteman w ap jwenn yon branch cheve, kèlkeswa kote nan Bib la, swa Ansyen ou Nouvo Testaman. E efektivman, menm moun ki bò kote nou, moun ki nan ministè nou, rive idantifye sa. E nou te temwen tou lè yo jwenn li, epi nou vin pale ansanm avèk popilasyon an, e nou pale avèk tout moun atravè lemond ki kapab tande lang sa a, pou yo kapab pataje li e fè fòmasyon pou moun yo. Paske menm bishòp, menm achibishòp, menm pastè, yon ansanm de gran tèt e entèlektyèl, espirityèl ki rive ap komèt dè zerè. An nou gade sa Matye chapitre 24, vèsè 24 li di, Car il s'élèvera de faux Christ et de faux prophètes. Ils feront de grands prodiges et de miracles, au point de séduire, il était possible de même les élus. Il était possible même les élus. Alò, se la nou fè lekti sa a nan Matye chapitre 24, le verset 24, pou nou di w ke Labib pale klè pou l di w nan siy ki kòmanse bay pou fen dè tan yo, e ap genyen plizyè fo k ap vin sou non Kris, ap gen plizyè fo tou k ap vin sou non pwofèt, paske nou konnen pwofèt la, li se bouch Bondye, li se je Bondye, e m ale pi lwen pou m di l menm se zòrèy Bondye pou kapab toujou wè kèk bagay k ap pase pou enfòme nou. E nou gen yon voice nou sot di w la k ap sikile kote ke gen anpil moun ki gentan fè li, pran grenn cheve sa yo jwenn nan Bib la, yo bouyi l. Nou vin di w ke la main du diable bokou nan sa k ap fèt yo. Alò moun ki te gentan bwè l nou ta sipoze al konfese pa la Bondye. Dezyèmman, moun ki poko fè l nou dekouraje w pou w pa fè yon bagay konsa paske genyen pwoblèm nan sitiyasyon sa k ap devlope a. E an nou ale sou yon aspè syantifik. E si grenn cheve sa pa bouyi, epi li mawonnen trip ou, ou mouri? An nou ale sou yon plan espirityèl ke ou gen dwa pa konnen paske Satan prepare kalandriye pa l tou sòti de janvye 2020 e rive jiska desanm 2020. E pandan 10 pwochèn ane sa yo, ap gen plis evenman k ap pase de 2020 a 2030, selon tout sous espirityèl ke Bondye konfye dèzòm k ap lapriyè tout bon, e pral gen anpil lòt evenman k pral pase de 2020 a 2030 pandan 10 pwochèn ane sa yo. Alò nou vin di avèk chak moun ki la, gen la main du diable nan sa. E nan jaden Dedenn, Satan pa t gen anyen nan men l. Se afè Bondye l te itilize. Se de menm tou l ka itilize Bib la pou l fè tout ansanm de demagoji pou moun kapab sedui. Men byeneme, ou menm ki batize nan legliz, ou menm k ap chèche la prezans de Dye, k ap li Bib, k ap lapriyè, m ap mande w, pastè yo tou, apot yo, doktè, pwofèt, evanjelis, Ouvri zye nou pou nou kapab fòme e enfòme pèp la pou yo pa kontinye fè yon jan de bagay konsa. Gen moun ki gentan menm di yo vann alonj, yo vann cheve, vin achte nan men yo pou yo kapab bouyi pou yo bwè. Men byeneme, evite katastwòf sa a nan lavi nou, paske se sèl le sang de Jésus e ki kapab geri. N ap enpoze moun yo de e lamen e men yo e ki gen onksyon Bondye ladan va geri yo. Alò wi, Bondye ka fè de estrateji pou li kapab geri moun li jan ke l vle. Bondye abitye itilize moun, l abitye itilize mouchwa, l abitye itilize lonbraj, l abitye itilize dlo, l abitye itilize fèy, pyebwa, nenpòt sa l ye a. Men, men byeneme, nan tan sa a bagay yo vin grav nan afè mirak la, n ap mande w pran prekosyon avèk branch cheve sa a ke nou ap jwenn nan Bib nou, epi pou nou kapab bouyi l. pou nou kapab wè. Alò, li di, ap genyen fo Kris, ap genyen fo pwofèt, e yo pral fè bokou de pwodij, yo pral fè bokou de mirak, e yo pral sedwi anpil moun, e menm lèzeli. Lèzeli se moun ki nan yon pèseverans total avèk Leseyè, se yon moun ki branche lafwa sur la grâce de Dieu, se yon moun ki ap li e ap patisipe nan etid biblik pou yo kapab fòme e transfòme pa la grâce de Dieu. Se dèzòm e dè fanm ki dakò livre vi yo dan lapriyè, k ap pran montay, k ap pran jenou yo. E nou menm kote nou ye a, nou tè etranje a la, nou wè gen anpil moun ki gentan fete sa, e youn pote bay lòt, vwazin ki pa genyen, yo al frape pòt moun, pote ba yo. Alò nou lè Ayisyen, an nou mete lespri nou pou nou pa pran nan fo doktè sa yo, nan fo pwofèt sa yo, nan fo apot sa yo, nan fo pwofèt sa yo. Nou pral mande w pou pataje videyo sa e pran sa trè o serye. Nou pa di timoun nan pa fè revelasyon, nou pa di moun ki pataje revelasyon yo pa fè revelasyon yo, men gen bokou despri. Il y a un seul esprit ki se le Saint-Esprit nan youn nan pèsonaj de la Trinite yo. Alò, mè byeneme, gen plizyè espri ki ka bay revelasyon, paske ou ka jwenn yon revelasyon nan premye syèl, ou ka jwenn yon revelasyon nan dezyèm syèl, men pi kote ou ka jwenn pi bon revelasyon, se ravi o twazyèm syèl, kote Pòl te pale sa, ki se la demeure de Dieu. Alò, mè byeneme, tan sa a se yon tan ki frajil, se yon tan ki gen anpil pwoblèm ladan. Nou vin kote w pou nou di w ankò yon fwa, pran prekosyon avèk lòt remèd ki pral vini. Pran prekosyon avèk tout sa ki pral vini jiskaske Bondye li menm li di yon mo. E Bondye pa twò lontan pou l di mo pa l la, paske menm le silence de Dieu est une parole. Alò fèt atansyon silvouplè pou nou pa monte desann, pou nou pa swiv nenpòt lidè, pou nou pa swiv nenpòt moun k ap di nou bouyi te pou nou bwè. Alò nou ankouraje w pou nou di w, rete lakay Bondye. Pran prekosyon, lave men nou, respekte prensip dijyèn yo, respekte prensip sanitè yo, e gon fason pou konpòte w. Men pi gwo bagay la, pi gwo sekrè a, se le sang de Jésus qui a été versé sur le bois du Calvaire pou nou menm. E se la nou ap rete ansanm avèk ou. Ankò yon fwa, pataje videyo a. N ap jwenn li sou legliz nou, L'église de Dieu de la Compassion. N ap jwenn li sou YouTube, nou va jwenn li sou Facebook e n ap jwenn li sou WhatsApp tou. Pataje videyo a pou nou rete avèk gras Bondye. Mèsi, ke Bondye beni nou.